Madanm, sa k fè w la jodi a? Mwen la pou lanmò Sylvain men m konnen se pa mwen k tiye Sylvain. Kòman, se Sylvain k ba tèt li tout manchèt sa yo pou kont li? Non. M fè 2 pitit pou Sylvain. Li di m l ap marye avè m. Jou li di m li pral divòse a fi an, m voye je m m al swiv li. M gade m wè Sylvain nan plaj ap danse a madanm li. Oulala! Eh, madanm, madanm, oh, madanm! Ok, ok. Kounya la, m prepare yon bouyon, m konnen se visye l ye lè l vin lakay la. Pandan l chita sou tab la, m sèvi l yon kout manchèt la. Hip! Epi misye nan mitan kay la se, m ba l yon lòt ankò nan mitan do. Hip! Epi misye, li tou ban m lapè m. E kò a l ap chache pou 22 jou a n pa wè l la. Sa w fè a kò a? Bon, kò a, m pase pran Belinda. Li mennen m ka mennaj li nou pran doum. Nou al ka Wesmon Kaneus. Li ban m on lwil batri, on asid batri. Bon, moun sa yo, si w bezwen, m ka ba w adrès. M pa bezwen non, n ap. Mwen m se jan de moun lè m te piti te chaje defo. Ou ka vin lakay mwen la m ap manje yon bagay, m di w manje non, ou mèt manje. Pa okipe m. Depi w kòmanse manje m tonbe kriye. E l ap trè difisil pou m manje rès la. Manman m ka nan yon kont ansanm avèk yon moun la, gwo zen, zen! Apre sa, w ap wè m anndan kay kiyès, anndan kay vwazinaj la. E s'il le faut, w ap wè m a bòl mwen nan men m. Manman m ap vini, l ap pran m a baton, l ap woule m atè, baton, baton. Apre 15, 20 minit, m ap anndan kay vwazinaj sa ankò. Ou ban m yon ti tap la pou dezòd m ap fè, kòm manman m pa la, m fè yon ti kriye epi m pe. Men kòm m sispèk manman m pral vini, oswa yon vwazinaj di, men manman m ap rele m, m retonbe kriye ankò. Lè y ap mande kisa nou fè l, kisa nou fè l, m fè w konnen. Ou pa toujou te bat mwen maten an. Si m ap jwe ansanm avèk yon timoun, li ban m yon kou, ou pa bezwen enkyete w. M ap dòmi avè l pou li, men m ap remèt li li yon lè kanmenm. M te mèt byen ansanm avè l, m ap jwe avè l, m ap pa w m remèt li kou a. M ap di, hen, ou pa sonje w te ban m yon kou? M te chaje defo. Ou menm tou w te chaje defo. Pa vin bay manti.